Nou salye tout entènot yo. Jodi a, nou pral, emisyon sa se temwayaj. Temwayaj, nou di se temwayaj Clark Parent sou danje lanmò ki menase lavi l, ki konn menase lavi l. Wè. Donk, mwen gen anpil de bagay ke m viv. Se bagay lanmò. Se bagay mwen te dwe mouri, mwen pa t dwe la ankò. Men gen de mirak ki fèt, m pa janm konn kijan mwen fè rate lanmò sa yo. M ap ba nou pa egzanp, ok, lè m fèt, manman m pa t konn si m pa wè. Se yon doktè, se te yon pwofesè ki te konn fè lekòl Gran Savann, yo rele, m kwè Ivin, ki te vin wè ke, ki te vin dekouvri ke m pa wè. Manman m te konprann se dezòd mwen dezòd. Se dezòd mwen pa dezòd. Donk, monchè, m sonje papa m, m te kòmanse ap fè ti mizik nan lakou, timoun, nou te gen yon ti gwoup, nou pral fè mizik. Papa m te konn fè lekòl, lè sa l te transfere Kabwa, lekòl Maryaman, tou kole Malik. Alò, papa mwen te fè lekòl la, te gen yon lòt pwofesè k avè l. Men lòt pwofesè sa, se te yon grimo. Men, misye, se te yon sòsyè. Misye te yon sòsyè, pou m pa di yon kanibal. Enben, se konsa, sa k vin pase, pandan ke papa m yon jou mennen nou al jwe nan lekòl la, yon vandredi, y ap bay vakans, yo mennen nou ap jwe, nou twa, se te mwen menm Picard e Pétain, mwen menm Picard, je crois. N al jwe mizik pou timoun yo. Lè sa a, se men nou, nou te jenn timoun, nou gen talan, n fèt kòmsa fè mizik. M te gentan gen anpil bèl ti chante. Mwen se moun peyi lwen, mwen pa genyen lajan. Mwen antre Pòtoprens pou m wè si m te ka viv. Bagay timoun, wi, m ap di nou. Oke, men nou fè lè sa a, nou vin jwe mizik, nou gen tanbou, nou gen gita nou fè avèk bas. Nou, wè, nou pran yon malèt manman nou, gwo gwo malèt lontan yo, nou mete yon manch ladan l, nou met kòd, nou fè bas. Donk, n ap jwe mizik. Monchè, pwofesè sa a ki ap jwe a papa m nan, ki ap fè lekòl a papa m nan, li mande, li vin mande papa m pou l voye nou, pou l voye nou ale, pou l voye nou ale avè l, al jwe, paske pita, li gon fèt yo envite l lavil, ka yon madanm, pou papa m ba l pèmisyon pou l ale avè nou. Papa m di non. Non, men sa k fè papa m di non, se paske 3 jou avan, li te vin moutre papa m yon trip, yon gwo trip, branch trip long, li moutre papa m, li di, men, yèswa ak kisa yo manke, yo manke, yo manke lanse m. Papa m di, entèl, fè espwa avè m. Papa m vin konprann sa l di, sa li fè a, se li k lansè a. Papa m vin konprann sa. Donk se sa k fè papa m pa t voye nou. Men si papa m te voye nou, nou t ap mouri vre. Kijan nou fè vin konn sa apre? Enben apre, misye vin kòmanse ap tiye moun. Misye te gen yon mennaj. Yon mennaj. A, m p ap bay non moun. Misye vin, se mennaj sa a, mennaj la te ansent, li di misye, m pa wè règ mwen. Depi yon fi renmen avè l, w al di l ou pa wè règ ou, li di w l ap mennen w ka yon doktè. Epi l mennen fi a Leyogàn. Ka yon doktè, poutan se e pa ka doktè vre, se yon kote l al bay li pou y al tiye l. Lè yo di m tout, fi a di tout e sò, tout sa yo di pou l tounen bèt la, bon bèt li pa tounen l. Lè konsa misye, yo di misye ala afè w la, epi misye menm pran dam nan l sot deyò, li pran yon fouch, bay sèvis dijyèn yo konn ap ranmase chen mouri nan lari a, li tchouke anba ti vant fi a a kout pik. Men malgre sa l kite fi a pou mò. Epi kiyès sèvi machin, sèvis dijyèn, machin fatra lameri ap pase, m pa konnen, yo pran fi a, y al lage l lopital jeneral. Se konsa fi a pa mouri vre, se fi a k vin rakonte bagay nan zòn nan, nou tou vin konn bagay sa. Nèg sa, menm nèg sa, li te pran yon pitit li, de pitit li te genyen, li di madanm nan, mè a mande, pou l, men madanm nan pa t janm kite l sot a pitit yo, li vin di mè a mande pou l al, al fè yon bagay a timoun yo, epi poutan se timoun yo l al tiye, yo pa janm wè timoun yo, yo te arete l nan prizon, pou premye dam nan li te nan prizon, e lè Jean Claude ale l lage, Lòt dam nan, lòt timoun yo, li te nan prizon, yo mande l pou l al bay timoun yo, kot timoun yo ye, li di l pral bay kote yo antere. Donk, se kòm yon gwo malad tou. Anpil fwa nou di moun sòsyè, gen de maladi gran sadik, gen de moun ki malad konsa. Gen anpil, gon timoun ki te ret avè l, yo pa wè l, gon dam yo te rele, te gon kouzin manman m, moun Pwovanchè, li te konn pase lakay li lè l sot lekòl ta, pafwa l al dòmi, li te konn dòmi lakay li. Enben, dam sa yo tou, yo pa t janm wè l. Donk, misye mouri kounya. Men m di w, se mouri, se tiye l ta pral tiye nou, si yo papa m te kite l sot avèk nou. Donk, se te lanmò, gras a Dye, nou rate. Bon, gon lòt lanmò ke m rate, m pa bezwen di w, lè m ap grandi, m te konn gen anpil kabrit. Lè maten m pral mare kabrit nan galèt. Men gon kote m konn pase, se yon wout, yon ti santye ki desann nan yon galèt. Men se yon bagay nou konn desann. Yon jou, yon gwo lapli fèt. Yon gwo lapli fèt, twouve wout la koupe. Mwen menm, mwen vin ak kabrit mwen yo, m pral pase menm wout la, mwen konnen m pa wè. M pral pase menm wout la. Hein? Sa se mouri m pral mouri. Lè m rive nan bouch tou a, gon lide di m pran yon wòch lage anba. E konsa m pran yon wòch, m lage anba, e lè sa m tande wòch la pran yon bann tan anvan l rive, e lè l rive, si m te mwen ki te tonbe anba, m t ap kraze nan wòch galèt yo. Donk, se de bagay ki rive, ou pa konn kisa, ki vwa ki di w pran wòch la lage anba, paske se pa konnen ou konnen l, se entwisyon. Donk, e sa k fè yon moun ki pa gen entwisyon, ou manke yon gwo bagay. Entwisyon se pa yon konesans, men se yon bagay ou santi nan ou ki pale avèk ou. M swete si w gon entwisyon, si w se moun ki gen entwisyon, chache devlope l. Pa pran l kòm yon vye bagay, paske entwisyon gen dwa sove lavi w. Hein? Lòt lanmò mwen rate ankò. Se yon lè, yon dimanch aprèmidi, tout moun chita devan pòt lakay mwen. Mwen te gen yon lòt lakou, se toujou menm lakou a wi, men e lakou sa pa t ko gen moun abite la, se menm fanmi an. Mwen desann nan lakou anba, anba yon pye zaboka, m pa konn sa m t al fè anba pye zaboka a. Se konsa gon kout loray sèk ki fèt san ke pa gen lapli k ap tonbe, gon sèl kout loray ki fèt glaw! Kisa w panse k pase? Epi mwen tonbe m pa konn anyen. Sèlman, lè m ap revini, mwen pran sant alimèt, san souf. M pa konn si loray se sant souf li gen. Èske loray gen souf ladan l? Donk, senpman, mwen pran sant souf. Men pandan m endispoze a, yon sèl bagay m ap di, o, mwen mouri jodi dimanch, m ap antere demen lendi aprèmidi. Paske lontan se antèman an pou katrè. M mouri jodi a, m pral antere a katrè demen. Men m pa mouri. Lè m retounen, lè m di moun yo, se sou mwen loray la tonbe, loray la fann bwa, li pa touye m. Men poukisa kout loray sèk la pa t gen lapli? Donk, se son de move zanj, de move zespri ki t ap atake m, oubyen lòt fenomèn ke m pa konnen. Men m pa mouri jiskaprezan m la. Mwen manke anpil lòt lanmò. Ki lòt lanmò m manke? Lòt lanmò ke m pa di. Monchè, gen yon bagay ki te rive mwen. E, te gen yon zanmi, yon dam nan zòn lakay nou, nou te byen avè li. Wè se moun nan katye a. Yon lè yo te arete papa l. Men papa l se te kòdonatè lekòl ONAHAC ke Divalye te fè. Men te gen yon bann monitè, y ap peye monitè yo. Men papa li genlè, papa l se te enspektè. Enspektè lekòl riral la. Papa l se te enspektè. Se papa yo konn bay valiz kòb la pou l vin peye. Men yo konn fè 3 mwa yo pa peye moun yo. Konbyen mwa? E pafwa yo te konn peye moun yo 50 goud. Yo vin ap bay moun yo 25 goud. Bon, yo vin arete papa l, nou menm n ap sipòte l. De tanzantan m pral lakay li. M ap sipòte l. Men konn ka ban m yon ti kola m bwè tou. Monchè se yon lè, lè papa l fin lage, yon lè, m ap pale a dam nan konsa. M di w m te konn al lakay yo tout tan ap pale, al bay blag. Konsole yo tou pou papa yo k nan prizon. Epi se konsa l di m, se papa w wi ki te fè arete papa m. M di, o, papa m ki te fè arete papa w? Li di, wi, se papa w ki te ekri yon lèt sou afè lekòl ONAC. Donk, sa vle di papa m te di monitè yo konn fè 3 mwa yo pa touche, monitè yo konn, yo pa peye yo 50 goud ankò, se 5 dola yo ba yo. Donk, se sa, pou sa yo arete papa l. Yo te arete lòt moun, te gen Jean Racine, yon seri de lòt moun nan afè lekòl ONAC la, lekòl alfabetizasyon, ki te fèt leswa, lekòl di swa. Donk, men m sezi, men m te ka mouri, monchè. M te ka mouri, mouri, gwo mouri, wi. Hein? M pral ka moun yo m ap bwè. Hein? Epi pou aprè, aprè yon bann tan, se jis lè papa w vin lage pou di m, se papa w ki te fè arete papa m. Se yon bagay grav, di anpil, wi. M pa konn kouman. Gen moun ki te ka tonbe, wi. Monchè, gen koze pou tande. Lòt koze, lòt koze ke m sonje nou viktim, se lè nou te genyen, nou te kòmanse ap pèsekite pa makout, n ap chante de chante. Ale di yo sa, hein, ale, joli kolonb, mesaje de Dye, met lòd nan lavi nou, se pa tout tan se lòt bò fwontyè, pou papa nou prale koupe kann, yon jou tou n a ret nan peyi n, menm si n pa fè sik, n a fè rapadou, yon seri de bagay, m pa vle di w, makout fache, nou konn fè espektak, lè nou soti enstiti fransè, fò nou chanje rad, gentan jete nou, y ap vin pran nou, kouri avè nou, al mete n dòmi lòt kote, se pa t yon bagay fasil. Nou pran anbasad, jou nou pran anbasad, n al mande anbasad, n al mande azil nan anbasad Meksik. Mesye, n ap rantre, m te gen plizyè moun avè nou. Ou konnen n ap rantre. Jandam nan te fè yon fòlòp, li pa t nan baryè a. Nou rantre, e lè nou fin anndan, jandam nan te kite pòs la. Lè l wè n anndan, li mande, kote nou pase pou n la? M kwè, gen yon ti piti ki t avè nou ki sot deyò, misye brake zam li pou l tire. Non, lè anbasadè a rele Jean Claude, li di don, e li rele pou kisa l ap pèsekite nou, Jean Claude di non, nou menm nou gen dwa rete depi nou pa chante ankò. Nou gen dwa rete depi nou pa chante ankò. Nou di, o. Epi nou soti, lè sa jandam nan menm wè nou, li rale revolvè l pou l tire nou. La nou tounen n al di anbasadè a sa, anbasadè a di misye, lan, rete la, kouman w te fè kite pòs ou? Yo fè misye, yo brake misye, fè misye kanpe, epi yo fè n ale. Pou m moutre w, se te lanmò. Se te jou lanmò nou. Bon, ki lòt bagay m te ka di nou? M se moun lachanm, lanmò, yo konn pran machin, jandam konn vin veye nou, pran machin anba dèyè nou, lage n nan lari. Hein? Lage n nan lari, lòt bagay nou viktim ankò. Bon, m konn nan, lè w tande yo pral fè ui klo, ebyen, ou gen de senatè, sitou senatè, yon senatè Latibonit, hein, misye konn frape figi m. E moun ap di, non, pa fè sa, senatè, pa fè sa, senatè. Men se di y ap di, paske se te ba lè y ap diskite lajan, a mwen m ap di, m pa vle wè, m te konn ap diskite pou chanm nan pa vin sanble yon bagay k ap pran twòp bagay, m ap diskite. Men y ap di pa frape. Bon, senatè sa te pwomèt mwen, paske li menm, li di ke l ap manje vyann mwa bannann. Li gen pou l manje vyann mwa bannann. Hein? Lè l di l gen pou l manje vyann mwa bannann, misye genlè se yon sòsyè l te ye, l konn manje moun. Kanibal. Paske misye t ap rakonte nou, yon lè te gen yon foul moun ki te vin pou kenbe l lakay li, pou fè l yon bagay, pou dechouke l. Epi l annik fè yon sèk, epi l kanpe nan mitan sèk la, epi l vole, li tonbe sou tèt kay li a. M di, a men misye se yon bon dyab vre. Donk, m te ka mouri. Wi, m te ka mouri. Paske bagay yo pa fasil. Politik, se yon bagay trè difisil. Ou konprann? E lè koudeta, se te de moman difisil. Lè w ap defann retou Aristide, retou a lòd konstitisyonèl de la chanm, ebyen, monchè, anpil bagay mal ka rive w wi. On lè, on swa, nou te Dèlma, nou te, ou konn nou te ret Dèlma. Gon kapitèn ki di nou nan kazèn Petyonvil, l ap vin wè nou. Otomatikman, li di nou sa, nou di wi, n ap tann ou. Nou gentan pran machin nou, nou pati. Nou kite kay la, n al Malik. N al Malik. N al dòmi. Frè m te gen yon kay. Frè m pa t isi. Men se yon kay an mi. N antre, n al nan kay la. E nan kache nou ye. N al nan kay la. Oh, kisa k pase? Kisa k pase 10 è di swa, yo bay yon gaz nan kay la. Lè m rele, li di, m mande l, sa l genyen, sa k bay, ki gaz sa? Aprè, m tande yon moun di deyò a, nou pral konnen. Se kounye a m tande zam, se gigigigigigigigiw, gigigigigigigiw, zam ap tire sou kay mwen. E pa ti zam m ap pale nou, se pa ti zam piti, piti, piti non. Gwo zam, mwen m te gen yon Taurus, yon Taurus, yon 45. Mwen tire a nèg yo, gogogogogo, m pase de pòt sa, m gogogogogo, m ap gogogo, chajè m fini, m foure lòt chajè, gogogogogo, m ap tire a nèg yo, men nèg yo pa konn si se yon moun ki pa wè k ap tire avè yo a non. Yo konn se yon espè, se yon tirè, yon fran tirè k anndan. Pase nan pòt sa, tire, tire. Nou fè nwit la ap goumen a nèg yo, yo pa janm antre, yo kapon, yo pè pou yo pa pran bal. Petèt si yo te konnen te mwen, yo ta anvi antre, m pa konnen. Men nou met zam sou nèg yo. Nou met zam! Aprè yo kouri. M gon pawòl mwen di yo kouri. Yo pran wout la pou yo. Se konsa, mwen a Lidi nou vin sòti. Lè nou sòti, nou desann n al yon kote nou di bò Senjan, n al chita. Twouve tou pre nou chita, moun ki sot tire lakay nou yo ap pase pou y ale. Donk, Nou manke, yo manke tire nou ankò. Bon, se de lanmò ki menase nou. Vi nou jalone ak jan distwa pou mouri. On lè m sonje, lè n te gen ti pwoblèm ak Lavalas, ou konprann? N ap chante, nou n ap bay, nou pa t dakò rejim nan, jan l vin vire a. Paske nou pa t konnen rejim sa a, l t ap ye. Lè chimè ap fè tranzaksyon, bagay agoch, adwat, dòmi nan bwa, lame kanibal, yon seri de bagay. Nou di, a, se pa plas nou. Men konsa tou, nou vin gen ènmi tou. Ou konprann, nou vin gen ènmi. Se konsa, yon lè m ap sot Nouyòk, m ap sot Nouyòk, m rive nan èpòt. Mwen wè yon bann atis. Gen k mouri, o. Gen de ladan yo ki mouri kounye a. Yo vin salye m nan ayewopò a, men lè m vwayaje pou kont mwen, se toujou American Airlines ki ban m sèvis pou al mennen m nan imigrasyon, epi pou moun mwen yo vin chèche m nan ayewopò. Men mwen, se, ou konnen e pou kont mwen m te ye. Epi m wè mesye yo, a, m di yo, oke, m ap desann avèk nou. Men mesye yo konnen ke rejim nan pa twò ale, pa twò dakò avèk, m pa dakò ak rejim nan, e rejim nan pa dakò avèk mwen tou. Yo pè, tout nèg mawon, tout nèg mawon kite m nan ayewopò a. Kounye a, m fè Ameriken dèyè la e mennen m. Moun yo mennen m. Gon moun k ap travay nan ayewopò a k vin pran m pou mennen m ale. Men se moun nan mennen m ale, m pa janm rive nan imigrasyon. Y al depoze m yon kote. M fè dezèdtan. M fè twazèdtan kote a. Chak tan m di, poukisa m la a? Yo di m, nou pa bezwen pè, ou p ap gen anyen. Sa m genyen m p ap gen anyen an? Kisa pou m ta genyen? Lè yo resi vin deside mennen m nan imigrasyon, yo kouri avè m, yo mache avè m, yo mache avè m. Sa vle di m te lwen wi. Yo pa t al fè wout imigrasyon avè m. Sot nan avyon pou rive imigrasyon an, se bagay 5 minit. Moun yo fè plis ke inèdtan ap pouse m pou m rive kote pou m rive nan imigrasyon an wi. Sa vle di se yon kote, mwen menm di gèlè se yon kote yo t al mete m pou yo tiye m, yo vin pa dakò fè sa ankò. Se de zistwa ki pase. Aristide an egzil, mwen chita lakay mwen, ou konnen lè sa a, aprè koudeta a, bagay difisil pou militan Lavalas, militan FNCD. Donk, bagay la te grav pou nou. Mwen t Malik m chita, te gen yon radyo m ta pral fè. M te fini yon bann aparèy, m te gen yon lòt bagay tou, tout aparèy pou m t al fè yon lekòl pwofesyonèl. Yon maten, gon moun ki rele nou, deplase kouri. Nou gentan kouri vre. Kiyès ki debake nan kay lekòl la? Kazèn Petyonvil. Èske pa kapitèn Basyen te konn sa? Lè se kapitèn Basyen ki te la. Te gon seri de Enès, se te yon atache ki te la tou. Moun yo vini pran pikwa, yo pete pòt la. Yo bat on frè mwen yo te jwenn nan kay la. Men si yo te jwenn mwen, yo t ap tiye m wi. Moun yo antre anndan, yo pran tout aparèy radyo m ta pral fè a. Yo pran aparèy soudi, yo pran dèlko, yo pran tout bagay sa a, yo di m yo y al vann yo sou Dèlma. Kapitèn nan gen dwa pa konnen bagay sa yo. Èske ou gen kontwòl moun sa yo? Non, m pa konnen. Men m di w men sa k te pase. Men sa k te pase. Donk, se pa de temwayaj m ap bay manti. M pa gon rezon m bay manti. Poukisa m bay manti? M pa janm bay manti nan vi mwen. M pa moun ki mantè, k ap bay bagay. M ap ba nou bagay ki pase. Se de bagay ki jalone lavi mwen. Mwen di nou, men kouman yo pase. Ou konprann? On lè m te kache yon ka, on lè m kache ka yon moun, gen yon moun ki vini, moun nan ap mande, entèl, kote mesye frè paran yo ye? Epi yo vin ap rakonte, a mesye sa yo, yo te, yo fè tèl bagay, yo fè sesi. Moun nan pa konn si m la non, l ap rakonte yon bann bagay. Ou konn lòm toujou ap met manti pase genyen. Donk se konsa, se konsa bagay yo pase. Bon, e m di w wi, lè sa a, m pa mouri. Men, te genyen yon kouzen m, Lemwàn, Lemwàn Lezen, k abite nan Dyèg, li mouri kounye a. E misye te, yon swa, paske lè sa a, te gen yon bann atache nan kazèn Petyonvil k ap mache fè trezaksyon toupatou nan komin nan. Èske kapitèn nan te konn sa? M te denonse nan palman yon bagay yo te rele pikliz yo t ap bay moun nan kazèn nan. Hein? M pa konn, bagay sa a te fè anpil pale anpil. Yo bay moun yo pikliz, yo mare w tankou djakoukout. Yo mare w, monchè, yo mare w pou bay dèyè w epi pou y ap ba w baton. M te denonse sa lachanm. Monchè, mwen di nou, te gen yon bann atache. Lè sa yo t ap mache kay tout moun vòlè. Y al nan Dyèg kote kouzen m nan te rete, matant mwen Dalila paran. Alò se pitit Dalila. Lemwàn nan se te pitit Dalila. Li mouri. Gen youn nan nèg yo ki te antre anndan an, vin pran tout bagay epi li te bay misye yon souflèt ki te bay je misye. Lemwàn te pran yon souflèt nan je. Se konsa Lemwàn chita sou plas Petyonvil. Aprè sa, yon lè, pandan l chita sou plas Petyonvil, li wè nèg sa, nèg sa se rele Janklod, men se moun Maryaman. Janklod se moun Maryaman, pitit, m tou bliye madanm Altamira, m pa sonje non an egzakteman. Men se yon Janklod sa a. Yo pran Janklod, yo fèmen l nan prizon, nan kazèn Petyonvil. Men lè m fin denonse bagay la lachanm, afè pikliz, yo konprann Janklod, se li ki te kouzen m nan, poutan se kouzen m nan ki t al di men moun ki te ba l souflèt la, donk y al arete l, y al arete Janklod la ki te bay sè m nan souflèt la nan nwit lakay li kòm zenglendo. Men yo genlè konprann Janklod la se li ki te kouzen m, epi se konsa yo pran Janklod, yo mete l nan machin kazèn nan, yo moute avè l Maryaman, alò tou pre Glò. San jije, Yannick di li kouri, li fè yon ti kouri, yo brrrr, yo mitraye l, yo kite kadav la atè a, yo desann. Pou m moutre nou tout tranzaksyon k konn fèt. M pa gen pou m bay manti, se verite. Donk si se mwen yo te jwenn, yo t ap krible m konsa pi mal. Enhen. Donk se konsa. Gen anpil lanmò ke m rate. Oubyen gen anpil lanmò ki rate m. Mwen gen yon jou m ap mouri tout bon. Men annatandan, mwen la toujou. M ap ba nou temwayaj, m ap kontinye fè bèl mizik pou nou. Mwen gen yon lòt albòm. Mwen gen yon albòm ki fèk soti. Mwen gen yon lòt ki pral soti ankò. M ap ba nou anpil blag. Sèl bagay mwen mande nou pou nou abòne ak Abòne ak chèn Jean-Jacques Clark Parent an. Abòne avè l, ok? Donk, e pataje pwogram yo ak lòt moun tou. Mèsi anpil. A trè byento. M pa sonje lòt temwayaj petèt m a sonje aprè. Mèsi anpil.